Nan lavi, chak aksyon ou poze li gen yon konsekans. Men, bat pou konsekans pa w la pa tounen yon frèt pou ou demen. Sitou nèg k ap mache blofe fi, k ap bay pitit ki p ap okipe. Sa souvan koze yon relasyon frè ak sè oubyen relasyon papa ak pitit. Jèn fi tou ki p ap tande paran yo epi ki pral tonbe nan twou pi devan. Nou pral swiv La conséquence de l'amour. Antouka, kòm frè m pa la, met sa anndan mwen lè m vini. Non, m pa ka mete anndan, tonton. M di w mete bagay anndan, ou di w pa ka mete anndan. Tonton, paske papa m pa la, m annik. M ale, m ap sot deyò la, m ap vini. Non, tonton, non, non, a tou al avè w, tonton. M pa pral lwen. Toujou tande lè granmoun ap di konsa lè w gen madanm, lè w nan kot a madanm ou, ou pa ka bote pou t bay fanmi. Mwen menm, M pap dakò papa m kraze fwa yo. Depi papa m se yon moun ki gen mès non tonton non al avè yo lè papa m vini wa pran mwen menm jan papa m gen mès. Depi ou pa gen anyen pou bay fè ti Non tonton men banm 10 goud. M pa gen monnen lè m vini ma ba w. Sa mwen pou ou Mete met bagay anndan mwen tande. Eta mwen fanm sa. M ap vini. Ou tande ale deja pou m pa soti la. Mezanmi m pa ka konprann bagay sa. Ha tande nouvèl a Djegi mezanmi hee enben lòt nèg li genyen wi se lòt nèg li genyen kòman m fè m poko janm wè matant mwen konsa non mezanmi m sezi wi humm kounya la li nan 40 konbyen ane kounya la ranmase ti frè dje humm e li k konnen. Kounya m pa byen wè jan yap metel non a wè Jackson tap fè ti romans avèm kounya e ti romans sa yo pral pran gran tonton m granmoun tonton m paka fè yo fèl vire Tou plis ou ka banm. Li konnen. Lè papa m vini, m ap desann. E se pou m pa ta gentan kouri la. Moun yo fè m pran reta la. Èske ou di m ap gentan ale kote m prale a? M ap gentan kouri, m ap pran taksi. Kounye a konpè John, di m non, sa k ap pase andedan kay la konsa? Hein? Talè mwen avèk Dadou l di m konsa ke ou voye may tou pa bò isi, madanm ou te la. M te fè yon ti vire, ou konnen fò m fè ti tilapli, fò m fè ti mache. Men kounye a ou pa, sa k genyen? Hein, pale avè m. Se pa voye m voye yo non frè m, m te pote yo vin la, e mwen ki te pote yo. Ou fè m ri, kòman ou pote yo la, sa k genyen? Pa, eh! Kisa? Ou pote yo la, sa k genyen? Frè men sa k genyen. Hey! Ou konnen madanm mwen. Deblozay. Men fò w tande m. Non men pale m ap tande w, m ap tande w. Ou konnen m rive kay madanm mwen menm pou m dòmi menm epi pandan m ap dòmi m ap manyen madanm mwen epi li pa vle m li pa vle m manyen l. Kòman l pa vle w manyen l lan? Ou nan pwoblèm ansanm avè l? Se pa pwoblèm chak lè m manyen l li voye m atè. Chak lè m manyen l li voye m atè. John te m tou John. M te gen madanm tou wi. Tann, tande mwen k ap esplike w. Kounye a l rive yon moman l ap esplike m de afè bibi. Sa k Bibi a? Bibi yon tifi ki te ret nan zòn nan lontan. Men tou, byen lontan epi kounye a l vin pa ret nan zòn nan ankò. Men li vin tèlman demwazèl kounye a m rankontre avè l. Imedyatman m rankontre avè l kounye a, ou konnen. Li ban m nimewo l pou nou ka pale men e pa tankou de fi, ou wè sa m vle di w? Simon w ap koze! Se pa koze. Pa mwen toutan madanm w ap di w se flannè w ye kounye a e jènjan w ap fè. Ou pa janm soti ansanm avè l sinon li gen kèk bagay nan telefòn nan ki pa fè l plezi. Monchè frè m e jwè m tou. Madanm mwen mete m deyò, m pa gen kote m ale la m vin. madanm ou mete w deyò a, hein, John? Yon verite, konpè John, m p ap pran nan men w. Leve pou m mennen w ale, fò m konn sa k pase. Leve m al kot madanm ou pou m konn sa k ap pase. E bagay jèn jan w ap regle, m voye konnen e se ke bò kot papa w pran. Fò m ta pran malèt mwen. Non, w pa bezwen al pran anyen. Li mèt valiz mwen menm. Ditou, ann ale. Oh oh. Bann move ras. Alo. Bon pitit apa depi avan yè m pa janm tande w. Oh bon m kite mesaj pou ou m pa tande w pitit ou konnen se ou m genyen pou w lage m konsa. Ah pa pale m de mesye sa pitit. Oh ay ebyen e tèlman w pa janm tande m e sak fè w pa janm konn sa k ap pase wi. Oh dat mwen met mesye sa deyò nan kay la. Ou sonje tout sa mesye sa konn ap fè m. Ebyen kounya m resi pa ka sipòte ankò. Non m voye l ale. Madan John! Hey! Talè, talè sista. M gon moun k ap rele m la. N a pale aprè. Ebyen oke dakò m ap rele w cheri. Oke. Kiyès sa? Frè w! Bonswa pè Djo. Oh kòman w ye la? Ki mirak? Anben pa nou. Ou konnen. Kote w la la? Bon kote w ap mache konsa? Antre non. Anben fò m fè ti mache. Oh kot mouche sa? Non pè Djo antre. Ou mèt antre antre non. Antre granmoun antre. Pou respè m gen pou ou m pa ka pa resevwa w mouche. Eskize eskize. Eskize mesye sa p ap antre nan kay la. Oh mwen menm m fin ansanm avèk mesye sa. Chita chita pè Djo m fè yon pale ansanm avè w. Ban m di w yon pawòl pè Djo. Ou te ka. M te ka fanmi w. M te ka pitit ou. M te ka yon sè w. Alò pou w ansanm avèk yon moun, li marye ansanm avè w, chak jou moun nan ap fè w menm bagay la, li pa janm korije, jodi a l fè w yon bagay, ou padone l, demen si Dye vle l fè w li, aprè demen li kounye a l vin pran m pou yon ti jwèt a pil. Tout sa l te konn ap pede fè m, ou te di m w ap pale ansanm avè l, epi kounye a li tounen pi mal ankò. Kòman sa? Mete m nan yon ti baba komè. John vin kote m lakay la, l di m konsa ke li pran sou menm kabann ansanm avè w. L ap manyen w, ou pouse l atè. Lè l wè sa, li di l oblije pran maladi, l vin kote m lakay la. Èske se konsa? Pale avè m klè pou m konn si se verite li ye menm. Ban m di w pawòl pè Djo. Kounya la, John pa di w li gen fanm? Ki fanm sa a? Oh oh! Li gen oh kounya e jèn jan l ye kounya li pa pran wòl li pou l viv ansanm Sè sa John di mwen. Pap baw manti makomè m nan. Li di m konsa ke l gon ti zanmi l te grandi avè l tou piti, yo vin separe. Zanmi an rele Bibi, li vin kwaze avè l, li pran kontak. Apre sa ou dyaloge, genlè se mesaj sa ou jwenn sou telefòn li ki fè w ou andyable nan eta sa. Ban m di w yon pawòl granmoun. An sa vle di pou m te sik yon mesaj konsa pou m te ap repouse l konsa? Se paske m jwenn tout konvèzasyon kote l gen randevou pou al pou l al nan otèl avèk tifi a wi. Tandiske yon granmoun ou ye pitit ou, gade gwosè pitit ou nou gen ansanm, nou marye kounya pou nou ta chita pou nou sove timoun nan se konsa w reyaji alò mwen menm pral kite mouche a touye m? Kounya la kote ou pral jan m wè w la. Soti m pral soti wi granmoun. Sa vle di pou respè m gen pou ou m te chita pou m pale ansanm avè w men m pral soti m gon bagay enpòtan m pral regle m pap ka rete. Sa vle di ke manman w nan kont avè l la moman pou soti. E pa oh. An sa vle di, ban m di w pawòl bèl. An sa vle di paske m te mete m nan fason pou m viv ansanm avè l la, se lavi m ki te fini pou sa, se granmoun m te gentan granmoun pou sa. Anpil gason se konsa yo ye, depi w ansanm avè yo, sa vle di ou fè respè w, w ap viv yon fason pou viv ansanm avè yo, se lè sa yo menm yo pran w tankou pou yon chifon. Madam ban m yon ti bagay. Fon chita m ap pale avèk Joe. M pap ka ret anpil non. Kay la e pou ou li ye gade. Sèvi, degaje w. Mwen m pap ka rete. Talè Peter pral vin la w a pale ansanm avè l. M pap ka rete. M gon bagay enpòtan m pral regle. Men se sa m di w li pap antre la non. Kòman sa oh! M ap vini eskize pè Joe m ap vini. M gon bagay m pral regle fò m al regle l. Depi w wè madanm nan nan eta sa l an kòlè. Vye pete je m John fout dantò. On madanm ki sitèlman dosil wi e lap pale avè mwen. Kounya pou madanm nan rete menm mwen li paka banm respè poul kite m anndan kay la pou kòm poul ale. Kounya sa John ale. Sa w byen konnen. Vakabon ke w ye pa ranse avè mwen. Bon John sa w fè la? Pou gen bèl bout madanm sa nan men w pou wap fè l pase mizè John? Hein John? Ok lè l t avè m ou konn wè l konn abiye konsa? Sa e bagay ki gade w. Si w pap soti avèk fi a. Li jwenn yon lòt nèg k ap fè l soti, k ap fè ti veye avè l, ou pa konn fè jan de bagay sa yo. Se nòmal pou ba nèg la, fò l ba nèg la feeling. Tankou kounya Pè Djo, li pa di w kote l pral la? Ah, li di m konsa ke gen yon zanmi l a kote li, m pa konnen. Bon, a pa menm pale l pa vle pale avè w. M pa di w li kite m nèt. Ou fè l mal, ou fè l mal. Enben w ap kite m la. Fout rèd la madanm ou, men sangwen vakabon ke w ye.